Pandan teknoloji ap avanse la, w ap jwenn gen moun ki still chita toujou ki pa vle avanse. W ap jwenn gen moun nan moman la ki pa konn kòman pou l anpeche ni madanm li ni mari l gen kontwòl WhatsApp li. Tankou, gen mari an oubyen madanm nan nan jalouzi l, oubyen mennaj lan tou, li pran WhatsApp ou pandan ou telefòn nan ka nan men l, li pran WhatsApp ou l mete sou telefòn pa l oubyen l pran WhatsApp ou l mete sou yon konpitè. Kidonk, toutotan w ap itilize WhatsApp ou, li menm li gen kontwòl li sou aparèy ki nan men l nan. Jodi an la, gen moun ki pa konn kòman pou yo verifye telefòn WhatsApp yo an 2 etap. Kisa verifikasyon an 2 etap la ye? Verifikasyon an 2 etap la se anpeche yon moun pirate WhatsApp ou paske ou gen yon kòd sekrè. Nan tan n ap avanse a la, w ap jwenn gen moun ki pa konn kòman pou ranje kalite videyo oubyen imaj ke l ap mete sou stati WhatsApp li. Kidonk, lè l mete yon videyo e gade l gade wè videyo a flou, pa kont nan telefòn li, nan galri telefòn li, videyo a nòmal. Ebyen jodi an la, se de sa m vin pale ansanm avè w. Se yo m vin moutre w. Pran ti chèz ou. Bonjou, bonswa. Non pa m se Kadly. Mwen se responsab Kontraktè Club. Kontraktè Club se yon fanmi ki la pou chache enfòmasyon patou dan lemond pou l pote pou nou. Enfòmasyon fyab, enfòmasyon ki verifye. Si w se yon moun ki potko abòne sou chanèl la, n ap envite w fè sa depi kounya. Aktive ti klòch notifikasyon an jis pou w pa rate okenn nan nouvo videyo nou gen pou nou lage sou chanèl la. Ha, nou pap ba w manti, nou gen anpil anpil sipriz pou ou. Nou gen videyo n ap pote pou ou ke w ap bezwen, ke w ap nesesite. Sa w ap tann pou w abòne depi kounya? Abòne. Envite yon zanmi w fè sa. Pandan w ap kite yon like. Ok, jan ke m te pale nou an. Kounya nou prale verifye pou nou wè èske gen moun ki konekte aparèy nou an sou lòt aparèy. Nou prale nan 3 ti pwen anwo adwat lan. Lè nou rive, nou ap antre nan aparèy konekte. Lè nou rive nan aparèy konekte, depi nou wè l konsa, li parèt, li mande nou pou n konekte yon aparèy sou li, sè ke l pa gen okenn moun ki gen kontwòl WhatsApp nou. Ok, men nou menm si nou vle konekte yon aparèy sou li, n ap sèlman antre nan konekte aparèy. Tankou si nou vle gen kontwòl WhatsApp mari nou, oubyen madanm nou, oubyen mennaj nou, n ap sèlman fè konekte, men fòk telefòn moun nan nan men nou. Sa se yon lòt videyo pou m fè pou nou, pou m montre nou kòman pou nou konekte yon lòt WhatsApp sou li. Si m ta eseye konekte yon WhatsApp sou li, w ap wè yo pa, y ap koupe, y ap koupe videyo a paske y ap mande pou m mete kòd oubyen mod, kòd telefòn mwen an ki nan men m nan la, y ap mande pou m mete l la, yo p ap bay aksè pou wè pou wè kòd mwen an. Si nou toutfwa nou bezwen konn kòman pou nou konekte WhatsApp mari nou oubyen madanm nou sou telefòn nou, n ap mande m sa nan yon kòmantè epi m ap fè yon lòt videyo pou nou. Ok. Nou fini ak etap sa, nou prale nan dezyèm etap la. Dezyèm etap la ki sa li ye? Ki se verifikasyon an 2 etap. Se fason pou anpeche yon moun pirate WhatsApp ou, fason pou anpeche yon moun pran WhatsApp ou a mete sou yon lòt telefòn ankò. Ok. Ou prale nan 3 ti pwen anwo adwat la ankò pou ale nan paramèt telefòn nan. Lè w fin antre nan paramèt, w ap antre nan kont. Lè w rive nan kont, kounye a w ap antre nan verifikasyon an 2 etap. An 2 etap. La, y ap mande w pou aktive. Wè, w ap sèlman fè aktive. Bon, bon m di nou yon bagay. Nan pati m pral rive, y ap mande m pou m mete kòd la. N ap wè l parèt tou nwa paske yo p ap montre nou, yo p ap ba nou aksè pou nou wè kòd m ap mete sou telefòn nan. Sèke l pa t ap verifikasyon 2 etap ankò. Sa t ap verifikasyon an plizyè etap. Ou konprann? Sa vle di l t ap gen aksè avèk plizyè moun, tout moun t ap gen aksè avèk kòd mwen an. Bon, m antre pou m ka montre nou. N ap sèlman antre pou n fè aktive. Lè nou antre pou n fè aktive, la nou gentan pa wè ekran telefòn mwen ankò, pa vre? Kounye a men m ap mete kòd mwen m vle a. Ok, lè m fin mete kòd la, y ap tou ban m yon lòt posiblite pou m konfime kòd la ankò. Ok? M ap konfime l. Kounye a m konfime l, kounye a yo mande m pou m mete yon email. Etan done m pa vle mete yon email la, m ap sèlman fè pase. N ap wè kote yo mande pou fè pase si toutfwa w pa vle mete email. Si toutfwa w vle mete yon email, w ap mete yon email. Email la, kisa l ap reprezante? Email la se yon fason pou si toutfwa w bliye kòd ou mete a pou w ka rekipere WhatsApp ou a gras avèk email la. Mwen menm, kòm se sèlman pou m fè videyo a, bon m fè pase pou videyo a pa twò long. La, yo di m fè ok. M ap verifye. La, mwen verifye an 2 etap. M fè tèmine. Ok. Kounye a, nou wè m verifye an 2 etap. La, yo ban m posiblite pou m dezaktive l, oubyen yo ban m posiblite pou m chanje kòd la, oubyen yo ban m posiblite pou m ajoute yon adrès imèl ankò. Kòm m te gentan di nou kisa adrès imèl la ye. Mwen pa bezwen fè tout bagay sa yo. Ok, ban m soti pou m re-antre nan verifikasyon 2 etap la pou wè diferans lan. Wè, yo pa mande m pou m aktive ankò, sèlman yo mande m pou m dezaktive kounye a. Se ke m gentan aktive. Gras ak sa kounye a, moun p ap ka pran WhatsApp mwen met sou lòt telefòn ankò, yo p ap ka pirate WhatsApp mwen, pe enpòt kote moun nan te ye, pe enpòt aplikasyon l te genyen, l pa ka pirate WhatsApp mwen. Ok. Kounye a, nou prale nan twazyèm pati videyo a. Wè la, yo gentan mande m pou mete kòd mwen an. Ok, nou pa wè l. Bon, m mete l. Ok. La m prale nan twazyèm pati videyo a ki se konn kòman pou w ranje kalite videyo oubyen imaj w ap mete sou stati w pou l pa pèdi kalite l. Ou prale nan paramèt ankò. Lè w rive nan paramèt, ou prale nan itilizasyon done e stokaj. Lè w rive, kounye a ou prale nan sa anba nèt la ki se kalite de chanjman de foto anba. Wè, pa nou an n ap jwenn li sou otomatik. N ap pran, n ap mete l sou kalite optimal. Pa m nan te tou sou kalite optimal la, te tou sou bon kalite a, jis pou videyo oubyen stati m ap mete, oubyen foto m ap mete sou stati m yo pa pèdi kalite yo. Te tou mete l sou kalite optimal. Kounye a, n ap jwenn pa nou an sou otomatik, rekòmande, kounye a n ap pran n ap mete l sou kalite optimal. Ann apre n ap fè ok. La, nou fini avèk tou le 3 pati videyo a. M ap remèsye chak grenn moun ki rive nan fen videyo sa. Konnen si w rive nan fen videyo sa, ou se yon ewo. Ou se yon moun ki te prè pou tande tout sa k t ap pale nan videyo a. Mèsi anpil. Lè w fè sa, non sèlman ou aprann e ou fè yon gwo bagay pou mwen tou. Pi gwo sèvis ou ka fè pou mwen ankò, se pataje videyo a. Pataje videyo a nan gwoup WhatsApp ou, Facebook, sou stati ou, tout kote. Konsa w ap ankouraje m pou m fè plis videyo pou ou. E m ap fè plis pou ou. Se devwa m sa. Tchaw tchaw, n ap wè ankò nan lòt videyo pa twò lontan.